M panse lè w te gen madanm ou, se pa konsa w te ye avè l. E si w ta gen madanm ou nan sans sa n ap reyaji avè m la, se konsa l t ap reyaji avè w, ou pa t ap kanpe konsa m. Fredi ban m di w yon bagay. Sansiana, li fè wout legliz li. M pa kont Sansiana. E se tras Sansiana mwen pè Sikren m ap swiv la. Ok, ou menm tou si w renmen Sansiana, swiv Sansiana kote li a. Jan m wè chita la ou menm sèl ki ta konnen ki bay presyon la. Ou se pa chita avèk Simeon nan. Se presyon m ba li, presyon m ba Simeon. Yo, ou pa moun non menn. Yo menn, ou pa moun menn. Humm! Ala pasaj! Hey! Kwè li a la? Fò m ta wè James. Fò m ta mande li kòman bagay sa a fini. Kisa manbo a di li? Paske manbo a wè la a viv vwa la a. James chita ake wen, bratsi bratsa, l ap pale. Men l pa konn sekrè a. Li pa konnen sa k pale. Si mwen simen fòk nan pwen, se papa Jenny. Pè Sikren, swiv Santana kote l ye. Ki bò l ye? Ki bò m konnen l ye? Wout Sansiana fè a, chemen Sansiana fè a, e li pou fè tou wi Fredi. Ki bò m pral wè l? Mache, mache nan tout bouk la, mache chèche l. Chak jou vle m konsa. Men, e pou ap pase m nan betiz Fredi? Ou pa konn sa m di w la? Non, kisa w di? Limyè pa mele a tenèb. Pè Sikren. Fè menm chema Sansiana. W ap rele di m bagay sa plizyè fwa m pa kontan. Fredi ban m di w yon bagay. Se pa mwen menm men Fredi. Gade, sa ka rive ou te renmen Sansiana. Woy eskize wi. Sa ka rive ou renmen Sansiana e Sansiana renmen w. Bondye pa dakò chwa a. Bondye pa dakò chwa a. Mwen menm ki di l an sekrè m di l. Bondye gen dwa pa dakò chwa a. Paske Bondye p ap janm dakò pou pitit li pran moun deyò, yon moun ki pa legliz. Li gen dwa pran moun ki pa legliz wi. Men fòk moun sa ta vin konvèti demen si Dye vle. Ok, pè Sikren pou m konvèti. M pa konn nan ki asanble Sentana mache. Epi m wè nou menm, nou menm ayisyen menm. Kòmsi nou pito jete kilti nou an, chak jou, lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch, tout se pou legliz. Nou pa kreye pyès tan pou nou travay, nou pa kreye pyès aktivite sèlman nou di Jezi, Jezi, ret la, Jezi ap pote ba nou. Se konsa, mwen menm m pa viv konsa, mwen menm m bezwen Sentana bò kote m. Paske lè Sentana bò kote m, m santi m plis alèz. Se vo mi, si Sentana pa vle m nan vi l ankò, mwen menm m ap lese sa tonbe. E Fredi ban m di w, Kòman? Mwen si ke m pa travay? Vye tè m nan m gen anba a, ou k travay li pou mwen Fredi? Men poukisa w ap fòse m pou yon bagay m pa ko an desizyon pou m pran? W ap pale m de kilti tou Fredi. Gade, kilti nou an kisa? Men sa kilti a. Gade, gen kèk bagay, ou pa konn lè Ayiti t ap pran endepandans li, se avèk san kochon. Anben, mwen menm, m pral manivre san kochon anndan m tou. Se san Jezi ki te koule pou Sansiana. Antoulèka Fredi, si w ta vle gen Sansiana nan vi w, swiv Jezi, menm jan avè l. Jenny pati. Ou pa konn kote li ye. Jalouzman mete pye. Keksyon Welka ansent pou James. Se kokoze. Hey. Bon, kwè li a la, fò m ta fè yon ti mannyè, chache yon limyè pou m konnen kote Jenny met tèt. Antoulèka, m ap fè yon jan la a pou m wè si m a wè James, pou n fè yon ti pale. Paske se jalouzman ki fè Jenny pati, men m pa kwè l ap fè tèt li mal. Epi la fò m pale Fredi tou wi. Jounen m ta wè Welka vin la a, li nan kòlèt Fredi. A! M wè Fredi a gon, m wè Fredi a gon alans sou li, sou Welka sa. M pa konnen. Mesye, se pa ti koze non. Ban m fè yon mache la m wè. Bon mache la m wè. Si m pa al wè James la, ase, fò m ta fè, fò m ta dan yon silans. Fò m ta dan yon silans. Pou finalman, manbo a ta konnen se mwen k papa. a Deni. Nan sikonstans m ak manmi w al kwaze. Hey! Se bagay ki pa dwe nou nan lavi. Li pa vagabon, m vagabon. Mesye! Kòmsi ou vle m vin esklav kounya. Pa vre? M pa fòse w fè sa w vle. Si w renmen Santana tout bon, swiv Jezi. Menm jan kantik la chante di, M ap swiv li san mwen p ap janm krent, Kris p ap kite mwen neye. Chemen legliz Santana se pa bon m di l pa bon. Men fò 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 Santana gen kapasite, li gen nan mantal li tou, legliz la gen yon tan pa l, mennaj ou gen yon tan pa l. Levanjil la, wè levanjil, levanjil mande pou efòse w, levanjil la pa gen vakans, levanjil la pa lekòl, pa gen afè vin pran vakans. Depi w pran vakans nan levanjil, dyab ap manje w. Gade si Santana te pran vakans nan levanjil, manbo a tap fin avè l nan zòn nan la wi, fredi. Pè Tigren. Wap, ou ka fè m onksyone sou w la wi fredi. M kòmanse konprann ou. Pase m fè yon rèv. Ah ou gentan fè rèv? Ya, m fè yon rèv. Pandan m ap pale avè w la? Non, m wè Sinthiana ap benyen nan lanmè avèk yon nèg. Woy! Pandan l al preche levanjil la, ou gentan wè l ap benyen yon nèg wi. E jan m eksplike rèv la, se a yon dyak legliz la Sentana ye menm. Kisa? Djake m djake m ah wè! Djake m djake m Santiago wi di kap men a djak legliz la wi. Pè Sigren se kounya m wè kiyès ki te renmen m vrèman. Ah wè! Djake m djake m woy! Djake m djake m oh oh! Djake m djake m oh oh! Djake m djake m Fredi wi! Santiago kap men a djak legliz la fredi. Pou m di w, pou m byen di w Pè Sigren, se Clara ki te renmen m. Sinthiana pat janm renmen m vre. E m vrèman regrèt premye bagay m fè nan vi m m regrèt. M te fòse papa m, m pat m pat ka konseye papa m pou l te lèse tifi a viv nan bouk lan. Kounye a li disparèt, so pyès moun pa konn kote l ye, m vrèman regrèt. Se kounye a m wè kiyès ki te renmen m. Si Sinthiana te renmen m, li t ap bò kote m kounye a. Nou lage mwen nan peyi a pou m mande. Nou lage mwen pou m mande charite anmwe yo lage mwen pou m mande charite Bondye yo lage mwen pou m mande yo lage mwen nan peyi a pou m mande. Oh! Yo lage w nan peyi a pou mande charite. Men, fò w di tou, lè w mouri, fòk yo fè yon sèkèy pou lang ou. Paske w se yon lang long. Epi yon sèkèy pou 10 zago ki toujou atè, yon sèkèy pou men w ki toujou nan zafè moun. Paske ou menm, ou se yon pwazon rat. Ou menm, ou se yon lang long. Ban m nou byen, waw! Gade! Nan jou ki sot pase la yo, si m te wè avè w Brawon, Brawon m t ap fout ou yon dono nan gou jezi! Paske m konn tout sa w fè. Enben, Papi Simeon, se poutèt sa m wè w la la m tou kanpe. Tou kanpe kisa? Pou m mande w eskiz. Eskiz? Wi, m p ap fè sa ankò, Papi Sime. P ap fè sa ankò? Wi. Si m pa t gentan mouri ayè, m p ap mouri ankò, Papi Sime. M ap mande w padon. Padon? Papi Simeon. Tout sa w wè k te gen pou w te di yo. Ok. M al di manbo a. W ap mande padon? Wi, m ap mande w padon, Papi Sime. W ap mande padon? Wi, m p ap fè sa ankò, Papi. Ou pa bezwen kale m. Brawon, ou pa konnen lang long divize fwaye? Ou pa konnen lang long mennen moun anba tè? M konn sa papi se se poutèt sa m pran konsyans papi. Oh m pap fè sa ankò papi. Bon m mande w padon pou tout sa m te fè. Si Sansiana te mouri se mwen ki tap lakoz, se mwen ki tal di manbo a ke Sansiana pral marye a Fedji. M konnen wi. Oh! Papi si m. Mal kou wè m anlè a. Ou al di manbo a ou wè m vole lougawou. Wi, m te di sa a Papi Simeon, men m pa t gen konsyans nan sa m ap fè a. Kounye a m pran konsyans Papi Simeon. Ou pran konsyans? M p ap pran sa, m p ap fè sa ankò Papi Simeon. Ou pa bezwen kale. Ou pran konsyans? Ou mèt pale avè m pito Papi Simeon. M p ap fè sa ankò. Si m pa fout ou 5 dan non. M pa alèz. Fredi! Fredi! Ou fè m sezi wi Fredi! Sansiana pa t renmen w vre? Non. Mèsi m vrèman dezole. M panse m t ap fòse pou m pitit ou, m p ap kapab. Fredi! E, frè, e pou ale Fredi? Wi, m prefere ale. Pase m pa ka fòse lavi a. Ou pa fòse, nan lavi ou pa fòse. Fredi vin pale Fredi. Fè sikre m p ap tounen dèyè ankò. Fredi! Fè sikre m p ap tounen dèyè ankò. Santiana pa t renmen w Fredi. Se Clara ki te renmen w Fredi. Pa gen pwoblèm. Depi wè ka vin lanse grenn pawòl sa la, konn swa pa, konn swa li pa swa Bondye vre. Men papi Simeon, lè w bon kou al pap itil mwen anyen, m ap fè sa ankò, men si w te pale avè m papi Simeon m konprann, pa w al fè sa ankò papi Simeon. Lè w ban m baton m ap di do m se zèb l ap pouse. W ap preche wi. Non papi Simeon, men sa m di w la se yon verite l ye papi. W ap preche m lamoral? Pa fè sa ankò papi Simeon. M mande w padon papi Simeon. Ou te gen lamoral konsa, epi Epi se sa w ap mache fè. Depi m piti m te konsa papi Simeon, kounye a m vin kòmanse grandi papi Simeon, m p ap fè sa ankò, m gen konsyans papi Simeon. Ou pa konnen ki jan ti dega w fè bò isit la? M konn sa papi Simeon, m p ap fè sa ankò papi Simeon, m mande w padon papi Simeon, m mande w padon, m mande w padon papi Simeon, papi Simeon fè m gras papi Simeon, ou wè m gen konsyans m di w pa fè sa ankò papi Simeon, m pa fè konsyans papi. Mwen bezwen kale m. Papi Simeon, mwen bezwen kale m. Mwen fè gras papi, mwen de chans. Mwen de chans papi. Antoulèka, kite w a konsyans ou, kite w avèk tout anndan w, tout lespri w. M p ap fè sa ankò papi. W ap chanje. M ap mande tout moun nan bouk la padon pou mal ke m fè. M p ap fè sa ankò. W ap chanje. Wi. Bravo! W ap chanje! Hey, hey, bravo! Bravo! W ap chanje? M ap chanje wi papi Simeon. Ok. Paske m pa kale w, vini. Ou byen gen rezon. Gen yon timoun, ou konn kale yo maten, midi, swa. Yo fè menm bagay la ankò. Antoulèka, m ba w chans la. Ok papi Simeon. M ba w chans la. Pa fè sa ankò papi Simeon. Serye wi. Tan wè la. Bondye ap bay Sansana moun pa l la. Paske si w ka vin la devan pòt mwen an pou di m Sansana pa t renmen w, se Clara ki te renmen w Fredi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm tande Fredi. Pa gen pwoblèm. Si m pa t legliz, m t ap di m ap pran yon tas kafe anmè avè w. Kòm, kòm m legliz, di tout a Jezi, di tout a Jezi, vin kite l ede m pote chay la, m ap di tout a Jezi, di tout a Jezi. Pa gen pwoblèm, tande. M ap di tout a Jezi. Oh, tout a Jezi. Di tout a Jezi. Tout a Jezi. Di tout a Jezi. Di tout a Jezi. Mwen pa ka pote. Mwen pa ka pote. Chay la pou kò. Chay la pou kò. Woy. Di tout a Jezi. Eh. Di tout a Jezi. Anmwey. M pral di Jezi sa. Oh! M pral di Jezi sa. Aota ki akanto. Pral di Jezi. Ay, ay, ay. Konpè Chimè. Konpè. Pandan m ap met plezi konsa. Antoulèka, pawòl la, pawòl la tonbe. Ah, ou wè sa tou? Ou wè si gen vin yon moun nouvo? Se bèl bagay. Menm jan pawòl la di, les choses, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses, ay. Voici toutes choses. Talè a pastè a. Ki deveni nouvèl. Yeah. Si ke se yon nouvo moun. Ok. Sa k gen menm? Ah, pandan w ap vini w pa kwaze ak Fredi? Pa kwaze ak l non. M te chita lakay la, epi m t ap fè kèk ti refleksyon la a, e ou konn bagay yo anpil. M di kite m pase kote w pou m mande w kòman Santiana ye. Paske m pa, m pa, m pa remake l menm. Fanmi wi konpè. Mwen konnen. Fredi ap plenyen la a de Santiana. Li pa wè Santiana. Santiana ba l kòd long. M te pale ak li, m di li konsa, fò l pran pasyans. Paske Santiana vin yon moun nouvo. Ah, konpè Simeon, Santiana fredi, bay sa la. Jan m ap tande a la, se yon bagay ki sanse kraze. Oh, konpè Sikren, ou genlè nan rèv? Fredi la sot vin la, li sot manke m dega. Kòman dega? Fredi di yon grenn pawòl. Sa l di? Fredi di konsa, Santiana pa t janm renmen l, se Clara, ti manman penbèch la k te renmen l. Oh! Alo. Welka. Premye jou m pa t sou pale la non. M tèlman fatige la e m tèlman fache m pa t sou pale menm la. Paske m wè se ou menm ki fè m pran apèl la. Ah Welka, pou m byen di w, papa m te fache anpil wi. Se lè w ale a papa m fache sou mwen wi. Prefere ou pa vin, prefere ou pa vin la pretèks pou papa m pou mwen. Pa vin la menm pou mwen. Vini pou papa m pale ak papa m epi pou al lakay ou. Kibò? Monte lavil? M pa kwè. Pou m ta moute lavil fò papa m pa konn kisa m pral regle. E lè m ap moute l ap mande m kisa m pral regle. Pa, enben oke, m ap fè tout mwayen posib pou mwen nan lè a. Tèks mwen lye a sèlman. Pa gen pwoblèm. Dakò. Oh! Eh, m pa p ba w manti. Fredi pa ka met zago l la ankò. Ah! Konpè Sikren, pale bagay seryèz. Èske Fredi ka azade li pou l ta di yon bagay konsa? Al poze pitit ou a kesyon. Men, konpè Sikren, sa w ta ka ak l tou? Fredi vin la, Fredi di m konsa, li pa wè Sansiana. Sansiana pa gen tan pou li. M di l Sansiana ale nan misyon. Pandan m di l Sansiana al nan misyon, li di m afè legliz sa a, woy, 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 konpè. Ay, ay, konpè Sikren. Fòmi, fòmi, konpè. Ah. Li di m, Sansiana pa gen tan pou li kounya. Afè legliz sa a vin fè Sansiana on ti jan varye nan bouk la. E li menm di m li fè revelasyon, li wè Sansiana ap benyen ak dyab legliz la, konpè Simeon. Gwo lo! Konpè Sikren. Pitit fi m nan wi. Konpè Sikren, tande, ban m di w, ban m di w. M p ap janm bay Fredi rezon. Si se vre, li pale konsa ke w. Men konpè Sikren, ban m di w tou, konpè Sikren. Se de ti lèzanj yo renmen konpè Sikren. Men pè Santiana, se vre, li bay ton legliz la. Mwen menm tou, m p ap janm ka kont wou Santiana. Men, konpè Sikren, èske legliz la ka anpeche timoun yo konvèse pou yo wè souvan? Men li pa bon tou, konpè Sikren. Li pa bon tou, konpè Sikren. Konpè Simeon, Santiana se yon nouvo konvèti. Fòk li pèsevere anpil pou l kapab pèse nan Bondye. Gen bagay Santiana bezwen, mwen menm Pè Sikren, m p ap ka ba li yo. Si l ap dòmi nan sware, gade, l ap mennen konba, m gen dwa di w la m pa konnen. Sèl Jezi sèlman ki ka sove l. Kite l frè Jezi ap tann. M pa prete. M pa prete sa a, m pa twò diskite l ak ou. Se yon chwa pèsonèl li fè. Mwen menm pèsonèlman, Santiana te gen yon pwoblèm nan bouk la avèk manbo Ketnaida. M fè tout efò mwen pou m ba l lavi. Men, ann di Bondye avan tout bagay. Mwen pa gen egoyis nan kòmsi nan keksyon pawòl Bondye. Li fè chwa li, Bondye chwazi li epi se fini. Men tou, èske Santiana oblije pa ka gen tan pou Fredi? Sa, se tan ki pa pwoblèm. Konpè Sikren, e m pa kont Fredi. Mwen, gade, m pa kont Fredi. Gade, m santi tèt mwen cho. M pa kont Fredi. M ègrèt anpil. M te kite Santiana pran grenn bag sa nan men Fredi. M pa kont Fredi. Konpè Sikren, ou menm tou fò w ale sou Santiana. Fò w di l tou, fò l bay Fredi 50 pousan tou. Fredi pa bezwen mete swat sou Santana. Oh! Fredi pa bezwen mete swat. Di Fredi, grenn bag li a, mare non vye sa. Ebyen, Kòmè Sikre, se ou k pwomotè bagay la. Wi, se mwen k pwomotè l menm. Wi, Kòmè Sikre. Èske Fredi la gen rezon pou l vin nan se grenn pawòl sa? Pou l di Santana pa t renmen l? Se ti benbès manman Ketna ta k rele Klara k te renmen l. Pa di sa! Pa di sa! Li gen dwa gen yon pwoblèm k ap travèse li. Men mwen m pa ba l rezon tou. M pa ka ba l rezon. Se pwofesè a konnen m ye. M ka rezoud pwoblèm nan. M pa ka ba l rezon. M ka rezoud li. Kòmè Sikre! Ou menm tou Kòmè Sikre! Ou lotè bagay la. Ou lotè! Yes! Antoulèka l pa t gentan, li pa t gentan lè m t ap pale avè l. Ba l nouvèl la pou mwen. Di Fredi piga janm met pye l nan lakou sa. M pral kote Fredi, m pral pale ake li. Gade, ey, tann mwen la, m pral pran grenn bag la ba w. Tann mwen la wi, m pral pran bag la, bag la ba w pou ba li. M pa nan bagay konsa. Mwen m ap pote l ba w lakay ou a tande. M pa nan bagay konsa. M ap pote l ba w. Mwen, m ap pot bag la bay Fredi w la. Frekansite a. Manman pati kite w la. Bon. Fè m lib. Poukisa m pa tou pran èg la? Poukisa m pa tou di l m aksepte avè l? Kè m deja lib la. M pa gen moun m p ap panse a Sintiana ankò, m pa gen moun nan vi m, m ap oblije pran Welka. Se sa m konnen erè m te fè nan Clara, m p ap fè l nan Welka ankò. Li gen yon timoun nan vant li deja, li deja ansent. M ap pran pitit mwen. M ap gade pitit mwen kòmsadwa, ki pwoblèm m gen m pa ka gade l? Ki pwoblèm m gen la? Gade, gade, gad, gad kay papa m. Pil tè l gen, ki pwoblèm m gen m pa ka gade, m pa ka gade l ak tout pitit li a? Oh! Bon, ou wè la, m poze, m p ap pran, m p ap pran pyès desizyon, m p ap tounen sou desizyon m ankò. Oh! Sa w genyen la w ap plenyen konsa? M pa gen anyen non. Fredi, sa k pase menm? Apa Sikren la a, dega lakay li a, w al manke l dega, w al di l konsa, Sansana pa t renmen w, se Klara k te renmen w, ou di konsa, Santiana a dyak legliz. Sa pa sa vle di Fredi? M byen kontan. Si l di w sa, m byen kontan. Pase m ta pral pran anpil tan m eksplike w sa k pase a, men li di w sa, se pi bon, pi bon bagay li te.